Ban m rive, anvan m rive lakay mesye, ban m mezire l anvan papa. O, se ki kaka nèg yo fè m la mesye? Apa nèg yo vann mwen yon jip pou djògèn mesye. Gen nèg yo ap di m bagay la fre mesye. O, m kot nèg yo mesye? O. O, kot nèg yo fè la mesye? M bay nèg yo mesye, nèg yo genlè mafya yo nèg yo ye menn. Nèg yo genlè bon sou mwen menn. Men yo te fè kè la mesye m bay nèg yo ankò. Yo, sa w konn di la li menm? A ba w m pa ta ba w yo. Misye yon mafya li ye menm, so lale misye konnen li, li pa gen kòb. Bagay pou li non, men ba w 500 goud la. Sa l ap ban mwen? Sèl li menm mwen genyen. Ah, lale menm. Yo, se pa ti bagay m ap ba w la non kolonn. Se paske nèg zòn mwen yo ye menn. Yo, m pa vle al bay nenpòt nèg deyò l menn. M ta renmen w woule byen menn, nèg zòn mwen yo menn monchè. Mèt jere ma yo papa. Mèt ale. N ap ale menn. Ya. Ok mesye, respè baz. N ap tcheke w. Ya, ya. Ya. M gen lòt machandiz k ap vini toujou wi. E pa yon cho non, m ap tann ou menn. Ok baz. Wè la baz. Mande Bondye m fou. Yo, m te tou mache a dechaje wou. Woy! Mande. Yo, nou konn pèdi moun nèg yo. Ale papa. Ban m di w baz. Mande Bondye m fou. Wè la, m p ap janm pile la ankò. Ah, nèg yo ap pran pòz mafya yo, men m gentan konnen m pral nan peyi m pou yo menm. M pral andeyò pou yo. Konnen yo pa konnen m, kiyès mwen ye. Bon, kounya la m pa ka konprann moun isi menm. Bon ki ayisyen fè dyab konsa mesye? Oh! Yo pa vle pwogrese menm non. Gade gade, gad kote m jwenn yon ti djòb a patwon an la, m ap bat yon ti dlo pou m fè bè, vini wi. Depi w ap fè de bouden, yo rayi w. Kounya al lopital, tande sa yon doktè ap di w. Ou wè de bagay mesye. Kounya la, peyi sa, peyi sa pou yon nèg di m l anvi viv ladan l, menm doktè yo rayi w wi. W ap fè de bouden doktè yo rayi w. Bon mwen menm, tonnè kraze m mwen menm. Ke m mande Bondye la, m mòde mouda m kote m chita a la. Lè m jwenn 200 dola. Wè, ay, yo di m Repiblik Dominikèn nan lwen. Sendomeng pou m ta lage pye m. Mwen m ap lage pye m Sendomeng. M p ap rete. M p ap rete vre mwen menm. Men m ap fè patwon an prete m yon ti kòb la. Depi m rive nan 200 dola lòt peyi yo la, mwen m lage pye m mwen menm. M ap lage pye m. Rete. Oh, nou pati. Patwon. Ou pa konn pale pou kont ou konsa. Ou al lopital la? Gen pwoblèm patwon. Patwon, e chita ou ta chita la patwon pou m esplike w patwon. Sa k pase menm? Patwon, bagay yo pa fasil menm non patwon. Kòman ye menm patwon? La m t ap dòmi. Ou pa t tande m t ap pale? M wè w ap pale pou kont ou. Sa yo di w lopital la menm? Chè, patwon, doktè yo mechan isi. Bon patwon, avanyè ou pa t wè lè m t ap netwaye kay la la patwon? M netwaye kay la la patwon, tout anba kabann anba tab, m leve tout anba gode patwon. Sa e bagay pou bòn nan ta fè leve gode wi. Pa gon grenn rat nan kay la non. Ki te ta yon kaka rat bon, m al lopital doktè yo di e kaka rat m gen nan je m patwon. Non, men kaka rat la menm. Patwon m pa konprann bagay sa patwon. Non, se yon maladi ki konsa wi. Kijan maladi a patwon? Men se pa kaka rat yo di, e pa konsa. Men se yon maladi li ye. Maladi patwon, e pa vre patwon. Oh! Premye fwa m tande bagay sa, maladi patwon. Kote w jwenn a pawòl sa? Se yon maladi ki konsa. Maladi patwon. Kote w jwenn a bagay sa patwon? Patwon, e de gouden m ap fè la wi patwon. Yo rayi m e ti djòb la w ban mwen la wi. Oh bon, oke patwon. Kote rat sa soti? Wè patwon, menm patwon ke vyèy mirak manman mari tande m la patwon. Se pandan m ap dòmi la patwon. Se yon malfektè ki gen nan zòn nan la ki voye rat la vin kaka nan je m patwon. Non, non, non patwon. Sa se yon rat yo voye vin kaka nan je m. Bon kot rat sa soti patwon? Yo pa ba w randevou pou tounen lopital la? Ah, yo ban m randevou men m pa prale patwon. Doktè sa yo bay manti twòp. Ou gen dwa wè se menm doktè yo wi. Menm doktè yo voye rat la vin kaka nan je m. Bon, rat pa mache kote k swa, patwon. Gade jan atè a swa la, patwon. Kote rat sa yo pase? Yon maladi ki konsa. Enben, si yo ba w randevou, e lè w ap tounen lopital la, m ap ba w yon bagay. Patwon, m pa prale, patwon. M pa prale vre. Epi m tande w ap pale de kite peyi, kote w prale? M te wè di pandan m ap vini an, m tande w ap pale de kite peyi. Patwon, depi w wè m jwenn 200 dola lòt peyi yo la, patwon, m pa ret isi mwen menm. Lòt 200 dola lòt peyi? Lòt peyi yo pa mechan non, pa gen malfektè. Men 200 dola pa ka mennen w pati non menm. M prale, patwon. Frè m, 200 dola pa ka mennen w menm la Sendomeng nan. Oh, patwon, mwen yo di m Repiblik Dominikèn nan pa chè menm non, patwon. Genlè e la m ap lage pye m. Men e tou menm kote. Non, m gen moun bò lakay mwen menm kote, patwon. E patwon, avè patwon, m gon on ti kouzin mwen k ap li yon leson, m tande l di Repiblik Dominikèn. Epi tou, m gon tonton m la ankò, patwon, ki pati e Sendomeng wi l ale. Men se toujou menm kote. E de kote diferan wi. Repiblik Dominikèn, Sendomeng, se toujou menm kote. E pa vre patwon. Oh! Men m son vil youn ye kanmenm. Enben ok, de tout fason, m a wè sa m ta fè pou ou. Gade, lè w pral lopital la. Men se pa pou pati, paske 200 dola pa ka mennen w pati menm. E patwon. Yo pa ba w remèd pou nan je a? N ap touye malfektè a. Non, ou konnen m pa nan fè mal la. Enben ok, ban m di w, lè w pral lopital la menm, lè w ap tounen ankò, men si yo ba w bagay tankou gout pou mete nan je w menm, mete yo lè w ap tounen lopital la ankò m ap. Non, m p ap mete non patwon. Kot ou wè yo di m gen kakarat sa, si yo ban, yo ka ban m yon gout mete la ou yon ti rad kale nan je m wi. Non monchè, fò w mete ba yo. Non, non. Ou funny papa. Mete li e m ap ba w yon bagay lè w pral lopital la ok. Si m pa ta la m al travay, wa pale sa a madanm mwen epi lè w ap bon bagay tande. Ok. Ey, la bon yon ti lonbraj pitit, vini, vin pale la. M te byen pa t ka mache la mwen menm. Ruth, ou genlè pa t sou men w. Se pa Micha te pran pòz li pa rekonèt nou. N al ka Micha, Micha se raple m nou non. Paske li nan bèl kay la, li gen bèl machin, menm ata jeran l ye kounye a, li gentan bliye nou. Te Micha. Men wi Dona, li petèt ka bliye nou. Paske nou te nan menm klas se vre, men nou pa t vrèman gen yon amitye. Fòk ou ka konprann sa. Li pa t renmen soti nan rekreyasyon, li te vrèman timid. Li menm a tout mari l lan. Yo de a te timid. Epi, m pa wè pou ki rezon w oblije ap pale konsa. Ban m tèt mwen la! Sa vle di, ou pi pito Micha ke mwen? Mèsi, e pa pou nou lòt bagay. Epi sa w gen w gade mwen la? Kote w te ye? M te ap mache la, m pa t pati non. Bon m di w Steve, depi m maten w pati w kite m anndan yon kay m ap rele w w pa pran telefòn nan, w pito mache nan lari pou lòt fi ap gade w, m pa renmen lè w fè l. M ap pale, kòman fè w oze w ap pran pou manman vèmin yo bay pou Micha? Pa fè m bagay konsa ankò tande, ou konn kisa m bezwen regle a, ou konn kisa m ap defann, pa fè m bagay konsa ankò. Men non Dona, m pa pale an favè l, m jis di yon senp verite. Epi tou, m pa wè pou ki rezon w oblije ap fè tout bri sa yo sou mwen. Ou pa wè rezon ki fè m te rele sou ou ankò. M ap byen di w sa, aprè de jodi an, pa janm pale byen de moun konsa ankò. Pa janm pale byen de Micha. Epi pa bliye sa w ye. Ou kite lòt fanm ap gade w nan lari a, m pa renmen sa, m rele w nan telefòn ou pa pran telefòn nan, di m kisa w t ap fè deyò a. Baby, m pa pati depi Pa di m baby, pa touche m. Ou di m m pa rele w nan telefòn, e ke lè m ap vire a, ou di m ba w telefòn nan. Men telefòn nan baby. Baby, m bliye si m te pran telefòn nan nan men w. Men lè m ap vire a ou di m ba w telefòn nan toujou. Epi m pa t pati bebe, ki valè tan m fè deyò konsa? Baby, ou mèt fè yon segonn deyò sa gentan deranje m. Ok babe, m konprann ou. Ou tèlman renmen m, ou rive nan yon moman kote ou pa ka menm jere presyon an. M pwomèt ou m p ap fè sa ankò, dakò? Se vrè wi? Rete. Gade, gade, gade. Sa pa patwon a madanm nan? Mezanmi! Yo tankou de ti pichon deyò a. Ala, gen youn la. Ou pa konn kote l ale. Kounye a la si l te la, gade. Nou ta byen, nou ta byen fè yon ti pen tou. Men li ta byen fè yon ti bo mwen la tou. Kounye a leve l pa tou pa konn kote l ale kounye a. Se o. Li gentan fè bouch mwen kouri dlo la wi. Ou padone m? Non. Poukisa? Paske m pa padone w. Ok. Depi w fè 10 segonn san ke w pa fè yon ti souri, ou pa bezwen padone m. Depi w souri, konnen w padone m. Si w te bliye, m ap raple w sa. Ou se sèvant mwen. Ou la pou w fè sa w wè mwen di w pou w fè. Ok? Wi Dona, mwen konnen m se sèvant ou se vre. Men pa bliye pou ki rezon mwen avè w lan, se paske. Fèmen bouch ou! Ou konnen ou pa gen dwa pou repete m sa, ni pou ta mete pèsòn moun okouran. Ou konn sa k pase ma chère? Efase w devan m nan anvan m pa detenn sou w la. Gade fout figi tifi a non. Pa fout vin pran pou Micha l la. Si l te konn sa m gen nan tèt mwen pou Micha sa l pa ta fout pran pou li. Depi l pa veye zo l tou l ap wè sa m ap fè. Li pa al ta pa ta al di Micha sa? Humm. M ap kòmanse. 1, 2. Wè, ou pa menm fè 5 segonn, sa vle di ke ou pa dòmi. M pwomèt ou sa p ap fèt ankò, dakò? Kontinye souri nou. Yo, nou gon misyon pou nou akonpli la. Pale avè m, bòs. Yo, ou wè pi ba a la menm, gon yon kay woz e blan. Gon machin, gen moto, bagay sa yo, moun yo ap byen pase menm. Kòman ou panse nou ka jere sa menm? Pale avè m, bòs la. Ou konnen tout sa w vle, m vle l tou. Men se kisa misyon an ye menm bòs la? Yo, m aprann nan kay la anba la menm, moun yo ap byen pase menm. Kòman w panse nou ka jere sa? Èske Jili pa ka ban nou sa sou de ti chèz menm? M pa kont sa w di a non bòs la. Men èske w kwè Jili gen ase plan pou sa w di a? Yo, pa gen pa ka fèt san eseye non menn.